Pou nou avèk ou, Rezo Nòdwès, se yon plezi pou nou toujou pote bon enfòmasyon bay tout fan de Rezo Nòdwès e de platfòm de Rezo Nòdwès. E jodi an, nou nan lokalite de la Savane, nou avèk yon jèn bòs. Kòman w rele frè? Se yon plezi pou Rezo Nòdwès antre lakay ou. Non m rele Bòs Smile. Bòs Smile, nou nan faktori w la, konbyen de tan ke w ap fè jan de aktivite sa yo nan vil la? Sa se yon bagay depi 2002. Depi 2002 w ap fè sa? M ap fè sa. Kòman w fè yo menm? Èske w ka pale oditè yo oubyen oditris ki pral gade videyo sa yo e sou rezo a e ou ka eksplike yo sa? Ya, men bon m fè yo ke m va mache nan mache rele, mache kay fè, e vann detay tou, konprann? Vann an gwo, kòman detay, jan frape. Men kò e. Siman, tout bagay. Ok, e nou pa konn kòman sa yo rele, èske se. Sa se recho senp sa yo ye. Sa se recho mirak. Menm recho siman tou lè ou prepare. Ok, ou fè recho avèk siman. Wi, avèk siman. E se recho sa yo, kòman, kote ou jwenn materyèl sa yo pou fè yo? Bon, sa se m al achte yo, kòm bagay ke yo peze fè yo, m al achte yo. Ou al achte yo nan men moun ki peze fè yo? Peze fè yo, wi. Ok. E èske ou jwenn akonpanyman? Paske sa yo se a yo ye, paske mwen m pa ka fè yo. Bon, m pa jwenn akonpanyman, men kanmenm ke m chache yo kanmenm, fè ti mannigèt mwen ke m achte yo, m ka jwe bay mwen. E ou vann bay machann an gwo, an detay? An detay, wi. Ok. Èske sa yo se avè l ou viv? Sa avè l m viv menm. E si gon bagay ou t ap mande otorite yo, kisa l t ap ye? Bon, sa la ka ede m nan mouvman ke m ap fè yo, paske bon, pa gen kòmsi mwen kòmsi pou pote yo kòb pou fè biznis lan. Ok, sa vle di ke ou ta bezwen yon èd yon kote pou yo ta prete w lajan? Wi, pou fè biznis lan, wi. Ka elaji. Sa vle di se biznis la ki pran swen fanmi an? Egzakteman menm. Li fèmen kay mwen, fè tout bagay, ban m manje, ban m bwè, voye timoun mwen lekòl. Konbyen kòb ou konn antre pa jou? Bon, anviwon 300, 400 dola pa jou. Dakò, mèsi, se te yon plezi. Nou nan yon espas kote ke y ap fè objè e de materyèl, pa egzanp, chodyè, bagay sa yo. Bon, an rezon, e pran ti chèz ba w, n ap fè w viv e kòman yo fè sa e a kisa yo fè l. Mesye, kòman nou ye? Bon, ou konnen, nou la n ap kenbe. E non pa w se? Bòsoril. Bòsoril. Konbyen de tan ke ou gen depi w ap fè sa? Jan daktivite sa? Bon, nou gen 16 an deja la wi. 16 an, men èske w ka pale de moun yo e kòman ou fè sa yo, e kòman ou fè sa? Bon, chodyè a menm nou fè l, se n achte materyo nou fè l, men nan sistèm jan nou kòmanse e pa kòmsi yon lekòl m ale pou sa, se e ladann m leve menm papa m e ladann li leve nou tout timoun li e ladann li fè yo. Sa vle di ke ou prèske di nou se yon metye ke ou jwenn li de papa, ki pase de papa a pitit. Wi. Ok. Men èske ou di materyèl, men nou menm nou pa konn ki tip de materyèl ki fè yo. Di nou wè mesye sa ap fè l la, nou wè gen bwa ki prèske kare, triyang, nou pa konnen. Kòman ou fè yo, èske sa m di a, èske se sa, èske se bwa kare yo ye? Non, sa e pou bwat la, e modèl la, e fòm pou yo fè l la. Sa vle di sa se yon bwat pou yo fè l? Wi, sa e kouvèti chodyè a fè la. Men kòman nou fè l menm? Èske se nan nou pran li, nou mete l ladan l, nou fè l, e kòman nou fè l menm? Bon, sa e fòm nan y ap fè l, w ap gade la, se aliminyòm nan k ap fonn la. Se aliminyòm nan k ap fonn nan dife a. Vle di nou mete aliminyòm nan bouyi? Wi, aliminyòm nan k ap fonn nan. E lè l fin bouyi, sa nou fè avè l menm? Nou pran l avèk tenay, epi tou nou. Kisa ki rele tenay la? Paske fò moun yo ta viv, yo ta wè kòman, ki materyèl ki fè chodyè a. E li tenay la. Yo rele sa tenay, se avè l nou leve chodyè yo lè konsa? Wi, se yon likid li ye, li pi frajil ke yon asid, paske depi aliminyòm nan fin fè lwil, li frajil anpil. Men e tè sa yo menm, ki tè li ye menm? Èske se tè nou pran bò laravin, èske se achte n achte yo? Ki tip de tè sa ye? Tè sa n al achte jis Kavayon. Kavayon. Men konbyen kòb yo fè n peye l? Pa kamyon, pa bourèt, pa doum. Nou konn achte pa ti sak, si n achte 30 ti sak la, l ap koute n nenpòt 6000 dola. 6000 dola, men, ou di m 6000 dola, èske ou antre kòb sa nan ane a oubyen nan mwa a, èske ou antre l? Bon, pou ane a la, se yon bagay tout moun e defisi yo fè. Ou vann yo menm, ou vann yo an gwo bay lòt machann oubyen se ou t al vann yo nan ankò? Bon, yon machann gen dwa vin la, machann nan depoze kòb. Si l bezwen anpil chodyè gen konn li depoze 5000, 10000. Atou nou ba yo dat yo vin dèyè chodyè a. Yon douzèn chodyè, konbyen kòb li ka koute yon moun? Bon, gen tout kalte douzèn chodyè. Gen yon douzèn chodyè la, li ka koute w 30 000 dola, wi. Dènye modèl la. Men dènye modèl la. Jodi a, Rezo Nòdwès, jodi a, Rezo Nòdwès antre lakay ou, kòman ou wè sa? Èske se pou la premyè fwa ou jwenn yon medya vini pale avè nou? Bon, yo toujou fè sa. Radyo Limyè, RTMS, radyo, gen plizyè radyo ki konn fè sa. Men èske nou konn jwenn, pa egzanp, des agents bankye ki konn pase pale avè nou, swadizan ke y ap prete nou lajan, èske nou pa konn resevwa des agents? Bon, men kijan nou ka jwenn lajan? Kòmsi lè, kòmsi y ap leve abri, moun yo konn ba yo kèk grenn chodyè, yo mete nan ti bay ba yo. Apre sa, lè kòmsi gen yon komisarya pa gen chodyè, yo vini yo bay fè chodyè. E sèl konsa leta ede nou avèk Richemond tou, kòm komisè, li ba nou anpil sekirite bò isi a, paske bò isi a yon zòn ki pa t bon ditou. Lè w di l pa t bon ditou an, kòman yo te konn pran chodyè nou la oubyen èske se bandi ki te konn bay pwoblèm? Nan epòk 2019, menm ke tout moun ap di Richemond pa bon, Richemond pa bon, men nan epòk 2019, menm ou menm ki medya ou pa te ka antre. Paske se yon zòn ki te pyeje anpil, anpil, anpil. Bon, e kòz de Richemond vin bò isi a, nou ka fè atelye sa nan alèz la. Èske apati de komisè Richemond ki vin komisè, depi lè Ronald Richemond, mesye Ronald Richemond, komisè, sa vle di ke zòn lokalite a vin jwenn yon estabilite? Zòn nan alèz. Zòn nan alèz, menm ke anpil jèn pa dakò avèk Richemond, men ou konn depi moun ap fè sa k bon, e pa tout moun k alèz avè l. Si ou te gen yon dènye mesaj ou t ap voye bay jèn yo, sitou ki pral gade videyo sa, paske nou konnen sitou nou gen yon edikasyon, se fin fè filo, al aprann yon lòt bagay, men si w ta gen yon mesaj ou t ap voye bay jèn parèy mwen ki pral gade videyo sa, se kisa l t ap ye? Bon, m t ap di, se travay pou nou travay, pa rete chita. Si tout moun e chita ap chita gad sou leta, w ap toujou wè leta pa bon. Men depi w ap travay, ou p ap janm wè anyen de leta. Wi, m t ap di tout jèn e travay, aprann lekòl, apre sa travay. Dakò. Se te yon plezi. Rezo Nòdwès salye w. Ok, mèsi. Bon.